Ok, n ap di yon gran mèsi avèk fanatik TV Kreyòl yo pral gade, ki pral tande kòman nan vil Senmak yon nèg te arive antre nan lopital Senmak, pran pòz se doktè li ye e anpil moun te pran egzeyat pandan li t ap mande anpil sòm lajan. Enben jounen jodi a lapolis arive fouke fo doktè sa e nou pral fè w tande plis deklarasyon kòman lapolis t ap poze l kesyon li t ap reponn e pa kijan li te fè rive nan lopital Senmak la. Ou menm zanmi m k ap tande nou pou la premye fwa, branche sou TV Kreyòl pou jwenn bon jan enfòmasyon e nou pral montre w kòman lapolis t ap fè misye depale kòm se yon fo doktè li te pran pòz ap bay moun egzeyat nan lopital Senmak. Jounen jodi a, anpil popilasyon arive mete men sou li e li pral reponn kesyon lapolis. Ebyen zanmi m, rete branche pou plis enfòmasyon e nou pral demontre w kòman misye t ap depale. Ok, rete branche avèk TV Kreyòl pou plis enfòmasyon. Kote w rete nan Senmak la? Ou rete lakay? Donk chak wi? Ah monchè. M te wè l bò ijans lan. M te wè w nan ijans lan monchè, pa fè sa. Mwen ka remèt yon rezilta. Ou bò ijans lan. Pou mwen, m konnen se yon medsen blan w ye. M ale pou m remèt ou rezilta. Hey, gade. Mesye non, yo pa fò kou, m di w. Gade, li di moun yo, li pran valiz moun yo, li di, moun yo panse y ap travay nan ijans la. Se malad yo ye, pase, e pase y ap pase. Men ou kwè ki al nan laboratwa pou moun yo. Madan lè w wè m nan, ki bò di m prale? Lè w pale avè m nan. Ki laj ou? Ki laj ou? Ki ane w fèt? 86? Donk ki laj ou? Nan laboratwa w di m ou prale. Maten an lè w bagay pou nou fè, gade. Si gen anpil moun ki kominike la, fò n rele moun yo. Kòman w rele? Y ap vini? Charles? Y ap vini? Charles Sébastien. Ok. Lapenn fon. Misye te nan ijans lan wi. Misye te nan ijans la, moun nan Chalè. Gade, li te bezwen la, lè l pa nan matènite, li opere nan. Konbyen pyès ou met? Konbyen pyès la? Ijans ma. Li pa bay pyès la non, di l pa gen pyès. Li pa ban pyès non. Li di l rele Charles Sébastien, pa gen non. Kote w rete? Kote w rete nan Senmak la? Ou rete lakay? Donk chak jou ou vini isi a, w al lakay. Yo ka rele JDP, JDP ap vini pou vin fè konsta pou yo ka fè. Monchè, ou mechan wi. Mwen rele Guillaume, bò Ebenezer. Ou konn sa fè m di w mechan anpil? Pou w ap fè entèvansyon sou moun konsa, w ap mete bagay sou moun, kote w ap pike moun nan, ba l anestezi, kote moun nan te ka mouri nan men w. Epi yon pwòp fi ou ansanm avè l ankò pou w fè sa. Ou te ka rann li pi bon sèvis. Voye l lopital la. Ou vin lopital la. Se kòb ou pa genyen. A ou di, a, m pa gen kòb, m pa gen mwayen, kòman nou ka ede m? Hein? Ou wè sa m di w la? Donk, ou te ka ede w. Silvouplè. Silvouplè. Tout lajounen y ap bay moun sèvis la, y ap, moun nan pa gen kòb, yo fè sa, sa moun nan gen pou fè. Poukisa w oblije fè sa? Monchè, ou mechan anpil wi. M bezwen, kòmandan fò la wi. M bezwen ka avèk li. E sa se yon leson. Non, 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 pa fè misye ap bay manti. N ap fè 23 lè. Fidelite, fidelite. Mwen timoun. Si misye pa ban mwen pyès la, m ap rache zang. Gade. On jou twa. Wi. Ah monchè. M te wè l bò ijans lan wi. M te wè w nan ijans lan monchè, pa fè sa. Mwen ka remèt, m a remèt yon rezilta. Ou bò ijans lan. Pou mwen m konnen se yon medsen blan w ye. M ale pou m remèt ou rezilta. Hey, gade. Mesye non, yo pa fò kou, m di w. Gade, li di moun yo, li pran valiz moun yo, li di moun yo panse y ap travay nan ijans la. Se malad yo ye, pase, e pase y ap pase. Men ou kwè y al nan laboratwa pou moun yo. Maten lè w wè m nan, ki bò w di m prale? Lè w pale avè m nan. Ki laj ou? Ki laj ou? Ki ane w fèt? 86? Donk ki laj ou? Nan laboratwa w di m ou prale. Maten an lè w wè m. Bagay pou nou fè gade. Misye gen anpil moun ki kominike la, fò n rele moun yo. Kòman w rele? Y ap vini? Charles? Y ap vini? Charles Sébastien. Ok. L apèn fon. Misye te nan ijans lan wi. Misye te nan ijans la, moun nan chape. Gade, li te bezwen la, lè w wè l pa gen matènite, li fo peye nan. Konbyen pyès ou met? Konbyen pyès? Ijans ma. Li pa bay pyès la non, li di l pa gen pyès. Li pa ban yon pyès non. Li di l rele Charles Sébastien, pa gen yon non. Kote w rete? Kote w rete nan Senmak la? Ou rete Akayè? Yo ka rele JDP, JDP ap vini pou vin fè konsta pou yo ka fè. Chèf, ou mechan wi. Mwen se Guillaume, bò Ebenezer. Ou konn sa fè moun mechan anpil? Pou ap fè entèvansyon sou moun konsa, w ap mete bagay sou moun, kote w ap pike moun nan, ba l anestezi, kote moun nan te ka mouri nan men w. Epi yon pwòp fi ou ansanm avè l ankò, pou fè sa. Ou te ka rann li pi bon sèvis. Voye l lopital la. Ou vin lopital la. Se kòb ou pa genyen. A ou di, ah, m pa gen kòb, m pa gen mwayen, kòman nou ka ede m? Hein? Ou wè sa m di w la? Donk, ou te ka ede w. Silvouplè. Silvouplè. Tout lajounen y ap bay moun sèvis la, y ap, moun nan pa gen kòb, yo fè sa, sa, sa moun nan ki Poukisa w oblije fè sa? M pral fè yon ti pale ak misye a. Monchè, ou mechan anpil wi. M bezwen l. Kòmandan fò la wi. M bezwen ka avèk li. E sa se yon leson. Non, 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 pa fè misye ap bay manti. N ap fè 23 lè. Verite, verite, verite. Mwen timoun. Si misye pa ban mwen pyès papye wi moun, m ap rache zong li. Paske m di w toujou m wè misye ijans lan. Gade, chèf la ap fini wi. Misye, wè lè w.